Bonjou, bonjou. Bonjou. Ou byen, mon frè? Ou byen, ok. Bonjou, bonjou. Bonjou, bonjou. M vle pataje yon ti bagay sou Pak. Sou Pak. Oh. Ok, w ap chanje? Ok, ok. Ok, m ap rekòmanse sa, ok? Ok. Alo, alo. Alo. Bonjou, bonjou. Bonjou, bonjou. So, ou byen? Byen, byen. Glwa a Dye. M kwè tout moun byen. Amen, alelouya. M vle pataje yon ti bagay jodi a sou Pak. Alò, siyifikasyon Pak, kòman ke m konprann Pak. Nou te ka pran Jan 3:16, ke, ok, ki kòm yon fab ke tout moun konnen. Depi nou pral di, ah, Jan 3:16, tout moun gentan konnen. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Se kòm yon fab. Men, de Jan 3:16, m wè gen plis ke sa ladan l. Konba, ke m dekouvri plis ke sa ladan l. Lè nou ale nan 1 Korentyen 15, vèsè 54 epi 55, li fè nou konnen ke la mort a été engloutie. Ok? La mort a été engloutie. Epi dans la victoire. Lè nou rive pli devan, nan vèsè 55 lan, li di konsa ke, Mort, où est ta victoire? Ô mort, où est ton aiguillon? Si n ta ka konprann, men kisa, kote viktwa, kote giyon pou w ap ban nou pwoblèm? Donk, sa ke mwen tire ladan l, kòm m sot di, de Jan 3 a, ok, pou n travèse ladan l, sa m tire, se paske Senyè a gen plis ke sa. Bondye vle ke montre nou poukisa Jezi vini, poukisa Jezi mouri. Se menm jan li konnen ke nou ta pral gen pwoblèm. Jan nou pale avèk, jan l di la, mort, où est ta victoire? Ô mort, où est ton aiguillon? Bondye vle nou pale parèy avèk sitiyasyon nou yo, avèk pwoblèm nou yo, avèk tanpèt nou yo. Kòm nou te ka di menm bagay. Oh, pwoblèm, sa k pase w? Kote viktwa w? Kote, hein, kote viktwa w? Kote kisa w gen pou ap ban m, pou ap vin boulvèse m? Viktwa m deja, hein, m gentan gen viktwa lakwa. Paske li di, Jezi di, tout est accompli. E lè nou ale nan Sòm 68, vèsè 20, li di konsa ke, Quand on nous accable, Dieu nous délivre. Se kòm nan yon lòt vèsyon, li di ke, kankou Senyè a, Bondye retire nou nan lanmò. Gon moman ki te di pou Jezi. Jezi te akable. Gon moman vandredi ki te di pou li. Samdi te di. Men, Jezi te nan nwa. Ou konprann? Li te nan tenèb. Pa t gen limyè, men te gon dimanch. Se menm jan an, petèt, jodi an menm, gen anpil de nou k ap pase pa de moman difisil. Yo di, se vre. Men m ap di w gon dimanch k ap vini. De la menm fason ke te gon dimanch pou Jezi, se menm bagay la. Ou konprann? Se sa Bondye vle montre nou. Se menm bagay la. Mete l an tèt ou. Li di, li difisil, men gon dimanch k ap vini. Lè n ap soufri, lènmi fè nou konnen, ah, ah, se tèmine, al tiye tèt ou non. Voye kò w lan lanmè, se fini. Se pa fini, tande mon frè. Se pa fini, ma sè. Ou konprann? Genyen yon dimanch, gen yon solèy k ap leve apre tanpèt la. Te gen yon gwo tanpèt, limanite tout antyè, amen, te kapab, gade non, te an dèy, paske pa t gen limyè, se te tenèb. Menm jan jodi a, ou ka devan yon tenèb. Gon sitiyasyon devan w, li ka se yon tenèb ou santi w ye, ou gon vandredi devan w, gon samdi devan w. Mwen di w gon dimanch k ap vini. Se kwè pou kwè sa. Sitiyasyon ap vini, se vre, men se pou rete dan lafwa, pou kwè sa, pou pale avè l, pou di gon dimanch k ap vini. M konnen sa nan tenèb la, gon dimanch, Jezi te nan tenèb. Vandredi l te nan tenèb, men gon dimanch k ap vini. Donk se konsa m wè, kòman dire sa, Pak la, siyifikasyon Pak. Ok? Bondye vle nou pale ak sitiyasyon nou yo. Bondye vle nou fè vandredi a konnen gon dimanch k ap vini. Kèlkeswa jan l ye, fè samdi a konnen dimanch la ap vini. So m di mèsi pou revelasyon sa ke m jwenn pou m pale a pwoblèm yo. Pou m pale avèk pwoblèm yo. Jezi, Bondye vle w fè menm bagay la. Dakò sè m? Dakò frè m? M pa konn sa w ap pase, men pale avè l. Y ap vini, se vre, yo di yo se vre. Ou konnen Bib la di pawòl lan bouch ou. Ok, li fè efè sou ou, li gen pouvwa pou l kontwole destine w. Pawòl lan bouch la. Alò, e konsa m konprann Easter, m konprann Pak, m pataje l avè w konsa. Ok? Dye beni w. Bye bye.